Mesye, bagay la rèd. Bagay la rèd tout jan wi la. E maten an la m leve yon jan la, badman m ye. Fò m son koulè pou m ka gen kontwòl bagay yo. E kès m ta al brase la? Fò m jwenn yon mawozo m ta brase la wi. Ok. M pral tcheke Nelou lakay li a paske jodi a m pa kwè gen travay non. M pral bay misye yon pawòl devan dèyè la papa. A pran yon ti kòb gwòg nan men misye. M pral tcheke misye. M poko janm wè yon fanm nan nivo sa mwen menm. Epi, yo pale gason mal pase yo pa gen. Men yo pa rann yo kont, defwa yo envivab. Atò, li kòmsi, li pa rann li kont de sa l fè a non. Epi kounye a, yo, ou m ap tann yo. Bon, e mwen, se yo. Oh. Jan nèg yo bay pou Nelou a degoutan, mesye. Baryè louvri. Jan m rive sou misye la a. Se pa vye. Bonjou vwazen, sa k gen la rasta? Oh! Kòman w ye la konpè? Ah, pase m wè w ap pale anpil. Depi nan wout la m tande w ap pale anpil, sa k gen la menm? Ah, m la, m anfòm, m ap fè kòlè a vye fi a. Ah, monchè, faya w ye monchè, w pa ka toutan nan pale anpil menn, sa k pase menm? Ah, e mwen m di w m ap fè kòlè, m ap fè kòlè, kòlè m ap fè. Faya w ye menn, faya, faya pa pale anpil baz, pa pale anpil menn. Lè m vin tcheke la, m jwenn w ap pale anpil monchè. Ou imajine w, non mwen, m pa ka gen 2 zan ak yon fanm kòmsi pou poko konnen, pou poko konnen ki tip de moun mwen ye toujou. 2 zan wi, konpè. Non monchè. M p ap pran sa, m t ap pran sa nan men yon lòt moun, men pa li menm. Sa k pase menm? Kisa, kisa l fè w? Kisa l fè m? Ou vle m rakonte w kisa l fè m? M pral ba ou. Imajine w, dayè li konnen m pa ka soufri grangou. Ou konprann? Fi a konnen byen ke m pa ka soufri grangou. L ap fè yon manje la, e ba pran 2 zan pou l fè manje a. 2 zan 6 mwa pou l fè yon manje. Imajine w, twè ti dlo vyann nan pare, m al achte 10 dola pen. Lè m vini, ou konn sa l fè? Li fè sòs ak tout dlo vyann nan. Ah monchè, bon sa w pale anpil la menn? Ou malonèt monchè.